Roland Coma, ou se yonn nan temwen dram yè swa a. Kisa k te pase ojis? Mwen pa sèlman temwen, PDG espas la tou. Sa fè m plezi pou ke m ka pote kèk eklèsisman sou de enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo. E sa k pase yè an, se ke ozanviwon de 4 è edmi, 4 è edmi k pral nan 5 è konsa, mwen chita la, mwen avèk plizyè moun, de sa avèk pitit ti Manno a. Epi pandan nou ansanm, nou chita la, epi m tande katouch ap pati nan bò isi a. Nan bò bar la, m tande katouch ap pati. Lè m ap mande sa k pase pou katouch yo k ap pati a, m wè on patnè, sa vle di yonn nan moun yo ki mouri la, yo rele Jean Ronald Altidore, alyas Swa, m wè l avèk zam li nan men l. Epi lè m mande sa k pase, m wè de nèg ap vini avèk boutèy vin jwenn li. M mande sa k pase, nèg yo, e li menm li pa janm di m anyen, m wè nèg yo ap vini. Lè m wè nèg yo avèk boutèy yo, epi m ap eseye kalme nèg yo, m mande nèg yo sa yo gen, nèg yo di non men misye tire sou mwen. Men misye tire sou mwen, m di, oh, sa nou gen antre nou mesye? Misye tire sou nou. Nèg yo di m, non, misye tire sou nou, bagay sa yo. M ap kenbe nèg yo pou pa voye boutèy, pou pa al nan altèkasyon, pou misye ale. Epi se, sètalò ke misye fin ale nan otèl la, li retounen. Nèg yo n ap kalme, a, men bon, lè sa gwoup nèg yo kòmanse ap fini kounye a la. Se aprè, nèg yo kòmanse voye boutèy. M te gen machin mwen ki te kanpe la. Kounye a m pran machin mwen, m kouri retire pou pa kraze vit la avèk kout boutèy. Epi lè m fin retire machin nan, m al ansanm avè li. Epi lè mwen m rive lakay mwen, yo rele m nan telefòn, yo di m pa desann non, yo mete dife anba. Enben ke m pa swiv rès dram nan, se lè m vini nèg yo ap di m ke misye te anndan an, m pa t konnen. Se lè nou vin aprè m retounen la, ponpye vin ap retire, ponpye vin etenn dife a. Ponpye di, yo wè kò anndan. Nou di bon, kòman kò a? Ponpye di, wi yo wè kò anndan. Yo retire yon premye kò. Lè nou wè premye kò a, nou idantifye, nou di, a sa se Jean Etienne, Jean Remy Etienne. Se Koko. Yo rale yon dezyèm, nou wè dezyèm nan gen tete, nou di bon, sa se Raymond. Yon dam ki t ap travay anndan. Lè yo gade, yo jwenn misye twazyèm nan. Yo jwenn zam ke misye t ap tire a anndan, tire ansanm sou moun yo anndan. Kote ke yo konsiye sa nan rapò, e nan rapò polis, ni nan rapò ke ponpye fè a, ni rapò yo vèbalize l nan rapò jij de pè, ki se jij Lévy, avèk tout sa yo vèbalize, de fason aske pou ka chèche limyè, fè limyè sou sa k pase a, sou dram nan. Paske gen anpil moun ki mete dram nan, ki di ke se mwen ki te tire sou moun, alòske mwen menm mwen manke mouri avèk kout boutèy tou. M gen moun ki bò kote m ki resevwa kout boutèy, an palan de pitit ti Manno ap resevwa kout boutèy. M pa kwè ke mwen menm, nan yon zòn ke m grandi, yon zòn ke m evolye, m ta gen bezwen voye wòch ni tire pou se moun nan zòn nan m ta vin tire sou li. Paske mwen avèk moun nan zòn nan nou fè anpil tan anndan kominote a, m ap travay chak jou, manifestasyon ou pa m toujou la. Sa vle di si m te konn nan bif avèk nèg nan zòn nan, m pa t ap janm ouvri la chak jou. E m ouvri la chak jou, okontrè nèg nan zòn nan toujou ap entèdi moun pa boule kawoutchou bò la. Ay boule kawoutchou nou pi ba, voye boutèy pi ba. Yo tout menm se la wè y ap vin bwè. Se la, la e bar a yo di w. Se sèl la ou ka achte bon mache. Se la vin, yo p ap janm vin voye wòch ni boutèy la. M pa konnen si ki pwovokasyon antre yo, swa avèk nèg yo nan zòn nan, ki lakoz sa pase, men se sa ki debouche a dram sa ke nou asiste la. Gen anpil dega, m pèdi 2 bon zanmi m, Koko avèk Swa, se kokoda m, nou toujou ansanm a tout lèzè, tout kote nou ye nou toujou ansanm, nou pa janm pa ansanm. Sa vle di ke se 2 moun ke nou grandi ansanm, nou leve ansanm. Monchè m pèdi 2 bon zanmi m. Raymond ankò se yon anplwaye ke ki la ansanm avè nou yon bon ti tan tou, e ke se bon zanmi nou tou. Tou lè 3 zanmi m yo, nou pèdi yo nan dram nan. Jodi a lè m ap pral antere yo, monchè se avèk yon kè ki dechire, m ap gade 3 moun m ap foure anndan yon sèkèy, ki kalsine, kote ke mòg pa menm ka kenbe yo menm, mòg la ap ban nou chalè pou ke retire yo paske yo gentan ap santi. Mèsi. Dakò.